Demen maten lè w leve, ou fè sa w t ap fè a sou òdinatè a. Men pandan jounen an, ou mete yon lòt woule. Konbyen tan l ka pran? Li ka pran yon de twazèdtan. Ou mete yon ti bagay, ou mete yon ti bagay chak jou. L ap pi bon, l ap ede m avanse. Se sa m mande w la. M pa mande w anpil bagay non. Se sa a wi. Bon m ta di w li 4 playlist ou a sou kont, sou sèl kont ou genyen an. On pakèt ou gentan ban m la a wi. Li tan fò w ban m 2 playlist tou. Ou konprann? Ali Frédéric, bon m konnen sa a w ap jere m ou menm. Ali Melayiso. Konnen la a n ap jere m. Daphné Joseph, si w ka ban m yon playlist fò w ban mwen l, paske pa bliye m te di nou, premyeman ou moute sou chanèl la, depi w moutre w al chèche m ou deja konnen m, Lifèt Nelson, epi lè w rive premye bagay pou w fè, ou klike sou foto m nan, ok, lè w klike sou foto m nan, lè w rive w jwenn mwen w ap gade yon videyo, pandan w ap gade yon videyo, ou klike sou foto m nan, epi kou w klike, l ap ba w dirèkteman, l ap montre w li, l ap di w, enben men sitwayen an, W ap wè yon kote k make, si telefòn ou an anglè, l ap make playlist, ok. Si telefòn nan an espanyòl, l ap make lista de reproducción. Enben, si telefòn nan an fransè, l ap di liste de reproduction. Enben, kisa k genyen? Kisa k ap fèt? Sou sa w vle, w ap klike sou li, enben, w ap wè tout moute. Non yo se Maken, Hola Migrante, Info Plus, Epi lòt la m kwè, m pa sonje, Maken. Youn se Maken, youn se Mendes, Hola Migrante, Info Plus. Konprann? Se sa yo. Epi ou li sa w vle a. Ou ka ouvè yo pou w wè kisa k gen plis videyo. Enben si w ka ban m, ou ka li toule 4. Konprann? Si w ka li toule 4, nan yon sèl la, nan yon sèl kont ou an, ou fin li sa a, aprè w pran sa a, aprè w pran sa a, ou jis ou ban mwen l. Paske si w fè sa a konsa, ou gen dwa ban m nenpòt 5 a 6 èdtan wi, sèl sa w fè m mwen an. Wi, tout sa yo li yo ka banm nenpòt 5 a 6 èdtan. Ou pa byen al tann pou kòmante non depi ou fin lage l woule. Ou ka banm nenpòt 5 a 6 èdtan. Fò w ede m. Ou konprann? Èske w konprann? M vle ke w ede m. Ou menm k ap gade m la, fòk nou ede m. Ede m avanse si n renmen travay la. Ok? M pa ben, m pa vle pou l rive, pou m rive pi lwen, pou y al retyas, pou y al bay mwen la, pou m gen pwoblèm, pou m vin pa ka avanse ankò. Se vrèman enpòtan. Se sa k fè, depi nan jou sa yo la, m pral kòmanse tyeke videyo m genyen ki genyen, ki genyen copyright yo, pou m retire videyo ki gen moun ki te gen, pandan w ap pale la, jodi a m al revize yon mesaj, m wè gen yon videyo ke m genyen, gen yon moun ki ekri m, li di m, YouTube voye di l, Videyo sa m mete a, alò se yon videyo m te pran sou Facebook, nan yon live ki te fèt devan anbasad la. Men moun nan li menm kisa l fè, li te gentan pran videyo a, tande byen wi, moun nan pran videyo a l gentan mete l sou chanèl li. Pandansetan mwen menm m pa al pran l sou chanèl li non, m al pran l sou kont Facebook moun ki t ap fè live la. Ebyen, lefètke moun nan gentan monetize, li fè m konnen yo ekri l, men sa yo di l, men sa yo di l. Reyèlman vre, m al gade sou chanèl moun nan, lè m ale, m wè moun nan gen videyo a, tout videyo a, pi mal men m gen m pran pa m nan, m pran l ti bout pa ti bout, li menm li pran pa l la konplè nèt, tout videyo a l mete l konplè nèt. Pandansetan l pa menm pou li non mesye. Ebyen, lefètke l monetize, yo di l, m pran videyo l, m retire son ladan, m sesi ladan, m se lòt bò ladan. Ebyen kisa? M pral oblije siprime videyo sa ki sou chanèl la poutèt pou lè m rive pi devan pou m pa genyen pwoblèm. Liline Fred, bonswa, ban m ti pous la. Mezanmi gade pous m ap jwenn. Jan m wè la Liline genlè, si m rete toujou Liline ap ban m nenpòt 30 pous avan m ale wi. Hein? Liline ap fè m rive 30 pous wi avan m ale. Enben pa gen pwoblèm Liline, nou tou ale tou. Enben Liline, e m espere ke ou rete konekte ansanm avèk nou. Menm kont sa yo mezanmi, mete yo sou òdinatè, mete yo sou bagay. Fè playlist mwen, ede m fè playlist yo poutèt, epi m pral netwaye chanèl la tou poutèt si m gen pwoblèm, poutèt pou m pa, si gen bagay m pa, si m pa t genyen. Si m gen bagay ki gen copyright, pou m kapab retire yo. E se sa k fè, m pa pral nan pran bagay moun ankò. Li mèt se sou Facebook malgre li gen pa gen mèt, men m pa pral pran l ankò paske moun yo yon ti jan e lefètke moun nan te gentan monetize, li met bagay li a, nou wè kisa ki rive. M pa pral nan bagay sa ankò, m ap fè e kontni pa m e sesi, mwen chaje, mwen chaje bagay, m chaje, m kapab fè pil kontni. M plen kontni ke m kapab fè, enben, m pral fè kontni, se sa k fè nou wè, kounye a la, m genyen twal vè, m pral fè kontni. Fini m fini la, yon videyo, m pral fè la. Pa gen pwoblèm. Enben, m ap di nou mèsi, babay, a la pwochèn, demen si Dye ve, pa bliye, menm randevou a, 7 è, mache avèk tout pous nou, envite zanmi w, envite tout moun ki kapab e vini avèk, vini ansanm avèk ou, se vrèman enpòtan, ou konprann? Se envite moun. pou nou kapab kontinye e fè.